Bonjour Haïti, bonsoir le monde. Sa k pase? Judaisian people m yo, kòman nou ye? Nou konn depi nou tande voice sa, kiyès ki la, se Judou César. Jodi a m pote yon trè bèl nouvèl pou nou. Mwen pote yon ti anons tou piti e ke m konnen ki pral fè fan mwen yo plezi trè byento. Se kisa m pase di nou sou chanèl lan? Mwen gen yon challenge m pral lanse la trè byento. M ap bezwen de patisipan pou vin patisipe ansanm avèk mwen. Se kisa? Se yon gwoup WhatsApp. M kreye yon team Judaisian People. Tout moun ki ta renmen patisipe ansanm avè m, nou gen pou nou ekri mwen sou Messenger, n ap add mwen sou Facebook Judou César, ou di mwens Instagram, paske videyo sa pral disponib sou tout kote sa yo. N ap jwenn li sou TikTok, n ap jwenn li sou Facebook, n ap jwenn li sou Instagram, e n ap jwenn li sou paj Facebook mwen an. N ap tape Judou César, n ap add mwen, epi konsa, nou ka ekri m yon mesaj pou nou di m èske nou anvi patisipe nan gwoup sa. Epi konsa, m pral ba nou plis detay, ok? Ça va chauffer, guys. Pral gen plezi, pral gen bagay. Ok. M ap gentan ba nou plis detay pou tout moun ki ta renmen patisipe. M p ap ka di men tout sa m pral fè sou gwoup la nan videyo sa. Se poutèt sa m di avan menm on moun antre nan gwoup lan, premye bagay w ap fè, w ap pral sou Facebook, w ap tag mwen Judou César, ou di mwens w ap ekri m on mesaj nan Messenger, konsa m ap ba w plis detay sou gwoup la. Si w enterese, w ap di m, m ap voye link gwoup lan ba ou, ou di mwens m ap add ou nan gwoup la. M panse w ap enterese wi, paske sa k pral gen sou chanèl sa, je p ap ka gade, zòrèy p ap ka tande. Se pou sa m ap bezwen nou, guys. M ap bezwen nou. E pral gen ganyan tou. Ou nan dyaspora, ou ka patisipe paske ou gen fanmi, ou gen zanmi Ayiti. Paske m pral bay yon pakèt minit. Chak vandredi pral gen 2 ganyan. Nan 2 ganyan sa yo, m pral simaye kat sou yo. Men pou konnen de kisa gwoup lan pral pale e kisa m pral fè, kisa challenge lan pral ye, w ap gen yon sèl bagay pou fè. Lè w fin wè videyo sa, antre nan box mwen dirèk pou konnen plis detay. Epi m pral di w kisa m pral gen pou m fè sou gwoup sa. Si w enterese, jan m di an, w ap voye nimewo ban mwen, m ap add ou, ou di mwens m ap voye lyen gwoup lan ba ou, ou menm w ap antre pou kò w. Epi konsa nou pral met plezi ansanm. Ey, ey. Nou pral gaye plezi a ansanm, guys. Paske jan m pwomèt nou an, pral gen bagay. Men san nou, bagay yo p ap arive posib. Avèk nou tou, pral gen pil bagay e dè bagay. M pwomèt nou tout n ap satisfè. Kèlkeswa moun ki ta anvi antre sou gwoup la, ou kapab. Ou se yon pastè, ou kapab. Ou se yon dam misyonè, ou kapab. Ou se yon ougan, ou kapab pi rèd, paske pa bò isit, nou sèvi ak tout tip de moun, avèk respè ak disiplin. Jan m di a, se pa yon gwoup chawa pral pete, non. Pou nou pa panse lè m di sa, gen moun ki pral aranje yo pou y al pete chawa. Pa kont, m ap met plezi sou gwoup lan tou. Men li p ap rezime avèk sa. Ok? Jan m di a, ou menm ki ta renmen patisipe, pa pran twòp tan lè w wè videyo sa. Jis kouri tou dwat sou Facebook la, tape Judou César, voye yon demann zanmi ban mwen, ou di mwens, si w pa vle, ou ka toujou text mwen dirèk. M ap reponn nou, epi konsa m pral ba w enfòmasyon, jan m di a, de kisa gwoup lan pral pale, e ke m panse w pral vrèman enterese. Epi konsa, m pral gaye minit sou nou, guys. Ok, se te avèk nou, Judou César. M espere chak moun ki tonbe sou videyo sa, si w renmen m tout bon vre, pa tann se lè m mouri. Jan m wè nou renmen fè l la, pran foto, pran ti bout videyo m pou n ap di kòman sa te bon, kòman l te konn bay plezi, kòman nou te konn renmen wè l. Non, ditou pa. Ban m glwa lan etan m vivan. Sa p ap deranje anyen. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, silvouplè, ou gon grenn bagay pou ede m fè. Ede m pataje l. Konsa yon lòt grenn moun pral wè l. Pa kenbe l pou kò w, paske m ap bezwen an pakèt moun. M ap bezwen anpil moun. Pa fè egoyis sa, ok? Paske ou menm sèlman p ap sifi pou mwen. Plis m jwenn plis moun, travay la ap mache plis, l ap rive kote m bezwen rive a. Mèsi tout moun. Se te avèk nou, Judou César. Jan m di nou an, rete la, pa ale. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Judou César, fè sa kounya pou w pa rate okenn nan plezi m pral bay yo. Dakò guys, paske ou menm tou ap anvi patisipe, paske pral gen bagay. E nou tout ap patisipe. Mèsi, mèsi ankò. I love you guys. Mwah.